Kote moun nan? Tann dat sa, m rete la m ap tann li, li fin rele m nan telefòn, li di m l ap vini, li pa janm vini. Mwen m kòmanse de santi m depasyante la. M prèske ale la. M pa ka kanpe ankò. Yeah. Sa gen la? Moun nan nan wout? Oh oh, sa genyen menm? M gentan prè, e ou m ap tann wi. Enben ok frè. Yeah, m ap tann ou. Jean 3, 16, car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que quiconque en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jésus ap retounen, aksepte Jezi, pa gen tan ankò. Jezi Kris ap retounen. Jezi ap retounen, aksepte Jezi, pa gen tan ankò. Frè m, sè m dans le Seigneur, ou menm ki gen zòrèy pou tande, tande. Jezi Kris ap retounen, tande sa Lespri Bondye voye di nou. Jezi ap retounen! Jezi ap retounen! Pa gen tan ankò! Jezi ap retounen! Ou menm ki gen zòrèy pou tande, tande sa Lespri voye Bondye di. Jezi Kris ap retounen! Aksepte Jezi! Bonswa ma chérie. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen anfòm. Ok, gras Bondye beni ou. Mwen kontan dèske mwen rankontre ansanm avè ou. E nou menm nou se moun k ap travay pou le syèl e k ap chèche nanm ki pèdi. Mwen gen yon kesyon pou ou. Ou né de nouveau? Non. Non, m pa konn sa w ap pale m lan kòman. Né de nouveau. Ok, bèl kesyon. Né de nouveau a vle di, èske ou aksepte Jezi kòm mèt e sovè w? Èske w gen Jezi nan lavi ou deja? M pa sou bagay sa, m pa nan bagay Bondye w ap pale m nan, m pa konn sa k Bondye a. Ebyen ok e cheri, mwen ap tou pwofite fè w konnen ke Jezi renmen w e li pa twò lwen pou li retounen e de jou an jou nou wè tan se kout l ap vin pi kout e mwen ta renmen ke si w poko fè sa pou w fè sa. Ou pa konn al legliz? Nou pa gen travay pou nou fè. Ok. Chache travay pou nou fè. Ok. Nou chita la n ap mache anmègde moun nan lari a. Chache travay nou fè, mwen m pa konn afè Jezi n ap pale m nan mwen. Ok cheri m nan, m ap pwofite di w sa ankò ke Jezi renmen w. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Jezi renmen w. Nou wè jodi nou pa konn demen. Amèn. Lavi an vin kout kounya de jou an jou bagay yo vin pi di. Mwen konseye w aksepte Jezi kòm mèt e sovè. Amèn. Ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w fè sa kouri prese fè sa paske nou pa konn kilè lap vini. Chè. Bò isi a la, lè m konn vin la, bò isi a la, m konn jwenn anpil bagay m konn manje bò isi a la. Se ti nèg mwen konnen se nan fatra m vin dèyè manje, li pa vle manje l non. Mwen konnen se moun lavil li ye, mwen menm pa moun lavil. M fin granmoun, m pa ka travay ankò. Gade pikan m. Ay, mesye! Gade yon pikan vin pike m la, mesye! M granmoun deja. Chè, mòn la pa gen anyen non. Chak fwa m yo di, way! Way, gade yon tenis! Ou kwè, ou kwè bon, ou kwè, ou kwè, mesye! Mesye! Gade, gade, gade tenis, mesye! Mesye, mesye! Te mwen. Ah! Oh, oh! Mesye, e milyonè sa ki genlè jete tenis la wi. Monchè, tenis la gen jete la. Jete, bon, konnen. Si pa genyen pou grannèg, fò gen pou malere. Ti nèg mwen ap di m konsa, li pa gen kòb pou l achte yon tenis, yon bon tenis konsa. Tenis milyonè wi. Mesye, ban m pote l pou li, pou l al lekòl. Pou l al lekòl, pou l al legliz. Mesye, mesye, Bondye sove m. Bondye sove m. Bon, di mèsi Bondye. Di mèsi Bondye. Sa gen w fache konsa? M fache, ou mete m kanpe la tann dat sa ou mete m kanpe la ou pa janm vini. M gen de nenpòt 2 zèdtan ap tann ou. On pakèt vye moun levanjil m tande avèk on bib nan men yo ap fè, m tande y ap vin preche m, mwen menm m pa pran bagay sa yo. Di ki ap bay levanjil mwen menm m pa nan bagay sa, m pa nan bagay sa. Si w mete m tann ou fò w ka vini. Cheri, ann ale. Non, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ann ale, ann ale cheri. Ann ale. Ann ale, ou pa bezwen fache. Pou tann dat sa w fè m kanpe ap tann ou. Moun ap tann ou, moun ap tann ou. Enben ann ale non, ann ale non. Chè, bèl tenis. Mèsi, mèsi, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Mèsi Bondye, m pa t gen kòb non, m pa t gen kòb pou m te achte tenis bay Jina lekòl non. Demare figi w, cheri, demare paske se ou k fè m fache a, se ou k fè m fache a. Se ou k fè m fache a. Non, dja ou ka alèz kounya poutèt ou pa rive konn dyaspora, nèg la e nèg ki gen lajan li ye fòk ou nòmal. Èske ou kwè, pa fè m fè makak, èske ou kwè l gen lajan? Epi ou di m si l gen lajan. E ki bò l soti menm? An Frans li soti. A men l ka gen nan men l. Mèsi, yon bèl tenis, yon bèl tenis, bèl tenis konsa wi. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Oh oh, men fanm nan wi. Dyaspora. Oh, dirijan. Poze, poze. Sa gen menm. Ya, poze. Mwen renmen sa. Eh, bon, gen bagay nan men w. Ay moun nan? Ya. Cheri. Bonjour. Bonsoir, madame. Bonsoir. Ça va? Moi, je m'appelle Steve. Et vous? Goldie, hein? Goldie? Oh, c'est un joli nom. Merci. Mais, s'il vous plaît, assois. Eh, frérot! Wi. Pot chèz mwen, silvouplè. Oh, wow. Bien, je félicite. Merci. Tu es vraiment jolie, hein? Merci. Ok, mais tu sais que j'habite en France, mais ça va après cela que je viens ici. Ah, e de ou yo t ap pale m non viv an Frans. Yeah, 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 yeah. E sa m te renmen, sa m te bezwen. Et ouais? Wi. Oh, mais félicitations, hein. Merci. Mais que fais-tu dans la vie, ça? Parle-moi un peu de toi. Non, m pa fè anyen. Ok. Mais tu... Voulez-vous boire quelque chose? Wi. Ok. Eh, frérot! Wi. Pote de boutèy dlo mwen, silvouplè. Mais qu'est-ce que tu veux, C'est du boisson naturel, hein? Yon bwason, yon byè, konsa. Bière, mais c'est que bière, non. Wi, dyaspora ban mwen. Non, non, pas de problème. Tout qu'est-ce que tu voulais. Oh. Mais dis-moi, tu n'as pas faim? Non, si m te grangou, si w te wè m te grangou, ou pa t ap ban m sa. M sot lakay mwen, vant mwen plen, m tou manje lakay mwen. Oh, pardon, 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 pardon. Mais tu ne travailles pas? Non. Pourquoi? M ap viv avèk sè m, li menm k ap teke bil mwen. Oh, ok, ok. Mais tu as déjà un passeport? Non, mwen gen yon fich. Oh, waouh, waouh, waouh. Mais, ok, bien au contraire, je dois contacter mon ami que il faut que tu as un passeport, hein. Oh, mèsi cheri, mèsi Jezi, m jwenn moun pa m nan m t ap chache a m jwenn li. Non, Mèsi Jezi. Non, avec moi tout est possible. Avec moi, Mèsi tout est possible. Cheri, mèsi. Avec moi tout est possible. Ne t'inquiète pas, ne t'inquiète pas. Ne t'inquiète pas, chérie, ne t'inquiète pas. Parce que là que. Kouzen! Wi. Gen, di non. Chè, m felisite w, brother. Se vre, chè. Oh, m pa ba w manti, m renmen ti grenn sa. On ti lò, wi. Oh, m pa ba w manti. Sa e madanm mwen. M fè, m renmen manzè pou. Madanm mwen. Ou konnen bèl fi. Madanm mwen. On bèl fi, pa yon bagay ki fasil, ki gen santiman nòmal. Pa enkyete w, e madanm mwen cheri, m pral jere l. E nou pral ansanm, wi. M ta renmen gen, m ta tou renmen gen nan fanmi m. M ap tou al avè l an Frans. Serye, wi? Oh, oh! Fè sa, kouzen. On fwa. Fè sa, fè sa, dakò, kouzen. M rete kwè se pi bon gason w te ka jwenn nan vi w. Misye se yon bon gason ki nòmal k ap reponn a tout bezwen w, dakò? Wi, mèsi. L ap toujou la pou ou nan tout aktivite nou. Wi, mèsi kouzen, mèsi anpil. Dakò cheri. Pa enkyete w, pa enkyete w cheri. Kenbe la, pa lage. Ou konprann? Sa pral fè cheri? Ou pral ale? Wi, m prale, ou poko pral kondi m? Non, m p ap ka ale non cheri. Men sa k fè w p ap ka al kondi m? Non, ou konnen jan peyi a ye, ou konnen jan peyi a ye, kidnapin, so. Ou konnen fò sansib pou mari w, kòm peyi a pa bon. Non, m sansib pou w anpil cheri, m renmen w anpil. M ap voye kouzen m al kondi w. Wi, Pa gen pwoblèm. Men m tande bagay sa w ap pale bay afè kidnapin nan, m tande y ap pale. Yeah, yeah, m ap voye kouzen m al kondi w. Men m pa vle pou bay plis bagay rive w, ou mèt rete. Non, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm cheri. Yon lòt fwa bebe. Ok. Kouzen al kondi m mwen wi. Dakò kouzen. Enben ok. Gen bagay. Kiyès sa? Se mwen wi. Oh, pòt la ouvri wi. Ah, ok. Yeah. Mesye, mesye. Oh. Gade, mwen yo pou lè sa sou kabann toujou. Ah, pa, m t ap fè yon ti dòmi la. Non, lè sa sou kabann toujou, pitit mwen. Kòman w ye? Nou anfòm, pa, nou anfòm. Pitit mwen. Mèsi, pitit mwen. E pa depi m maten ou pati, ou pa janm vini. Ou konnen, pitit mwen, ou konnen. Ay, epi sa pa bon. Non, men pa, ou konnen pye w gen pwoblèm, pa, epi ou pati nan raje, ou pa janm vini, pa. Sa pa bon, konnen m gen pou m al lopital. Ah, ok. Men pa gen travay kounye a, pitit mwen, pou m te kapab fè kòb la pou m al nan lopital. M gen, pye sa gen pou l opere, wi, pitit mwen. Pou m fè operasyon nan pye sa la. Anpil lajan, anpil lajan yo mande pou. Lè yo mande operasyon, kote w pral jwenn kòb sa, pa? Bondye konnen, pitit mwen. Bondye konnen, se Bondye ki mete nou sou tè a. Menm jan l mete nou sou tè a, li konnen n ap viv, l ap chèche manje ba nou. M dakò, pa Bondye ki mete nou sou tè a, men m pa wè anyen w ap fè la kote w ap jwenn kòb pou w al opere la. Pa tande, menm ti zwazo, pa tande kisa Bondye di, nan ki bèjeri ankò? Li di w pa ti zwazo ki ti zwazo yo, yo pa sekle, yo pa plante, yo manje chak jou. Bondye pran se ti zwazo. E nou menm? Men pa nou menm. Nou gen plis valè pase yo. Enben pa nou menm ki moun nou gen plis valè pase yo? Mwen m konn fè 3 jou la m pa janm manje, pa. Non, se pa, gade, gen Bondye konfyans. Lè w gen konfyans, nenpòt mwen. A pale de sa pitit, poukwa wi? Bon, ou wè m vin avèk yon bèl tenis konsa ke w pa gen tan kontan. Kot bèl tenis sa pa? Se te pa. Sa sa ye, se yon bèl tenis li ye. Ban m wè pa. Se pousyè ki pran l wi, se pousyè ki pran l. Men yon vye bagay tou chire pa. Kisa w di m la? Apa, apa. Sa m fè vye bagay sa pa? Li bon pitit mwen li bon. Bon, ou konnen jan mesye nou sou katye yo frekan pa kounya pou y al wè vye bagay sa yo pa sa m fè l pa. Bay klowòks, bay klowòks avèk fa la pitit mwen. Se jis tou nèf li ye. Se jis tou nèf li ye. Tande, se tou se tou nèf li ye. Bon, pa konn kiyès ki jete bagay la ou pran nou pote l ban mwen. Li pa gen anyen, li pa gen anyen, ou pa wè, ou pa wè. Ou pa wè. M pito, m pito, m pito, m pito eta sa pa, m pito eta sa. Men, pitit li pa gen, ou pa wè, li pa gen anyen, li pa gen anyen. M pito eta sa pa, m pito eta sa, m pito eta sa. Sa, non, non, sa. M pito eta sa pa. Sandal sa rele. Wi, m pito eta sa pa. Sa se sandal li rele. Sa, men li, sa se avè li, lè w mete vès ou la, ou an ou la, fò w byen lave. Vès ou pa. Apa. Ki jan l te ye? Non, non. Ou pa konn wè datis yo, Gracia Delva yo avèk vès avè yo? E lè l nèf pa, e lè l nèf ou jwenn yon vye bagay nan lari pa. Non pa, m pa bezwen non pa, ou mèt al mete l menm kote w te jwenn li an pa, m pa bezwen non. M pa bezwen pa, m pa bezwen. M pa wè isi a, isi a, alò kiyès ki, Apa, m pito ta vye bòks lan. Kounya jan nèg sou katye yo frekan, kounya m pral met vye bagay chire nan pye m tou lè. Mwen menm, m pa nan bagay sa pa, m pa bezwen l vre non pa. Ki kote l chire a? Ou mèt tounen al mete l menm kote a pa. Ki kote l chire a? Oubyen di m kibò w jwenn li m al mete l menm kote a pou ou. Non, m pa t konn pale konsa. Kounya men, kounya men gade. M pa nan bagay sa non pa. M pa bezwen pa. Wè zòrèy pèse, jan nou nan zòrèy. E pa sa non. M tande, m tande, m tande gon bagay ki rele pay. Ou nan pay? Mwen menm pa, kibò m nan pay sa? Ou nan pay? M nan pay? M pa bezwen l vre non pa. M pa bezwen. Ou mèt jete l, ou mèt jete l. M pa bezwen. Non, m pa touye. Men la. M pa bezwen. Men la, pa klowòks, se pa, e, l ap tou nèf. Sanzave, wa vin bat mwen. Se kiyès? Bonswa, medam. Bonswa. M ka ede nou, silvouplè? Wi, m ka ede nou, wi. Wi, di nou. Kòman sante a ye? Trè byen, konnen se vye bèt sa pa bon. Men trè byen. Sa nou konn sa. Se pou la premyè fwa nou pase bò isi a la. Nou kontan pou nou fè ti dyalòg ansanm avè w. Ebyen nou se misyonè. Misyonè. N ap fè toune misyonè. Alò nou pase isi a. Nou pote yon bagay espesyal pou ou. Ki bagay li ye, pitit? Espesyal ki se yon limyè nou pote pou ou. Limyè! Ti bwazo! Ti bwazo! Limyè! Gade, m gen 3 ane kase pa janm gen limyè. Ou pote limyè! Ah, nou pral gen limyè. Nou pote limyè, nou pote limyè. Wi, ou pral gen limyè. 3 an, gade pa janm gen limyè. Non, kounya yon tele nou bezwen pou n achte la. Wi, men apre limyè. Mèsi Jezi pou limyè. Non, se pa limyè sa. Se limyè selès la nou pot pou ou. Limyè selès. Wi, limyè selès la. Sa k selès la? Non, selès, Jezi Kris. Letènèl. Tout grangou yo dam nan sot kote soti ap vin fè bri nan tèt moun. Non, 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 vini m pale w, vini m pale w. Vini cheri, vini, vini. Pou m viv yon dezyèm fwa. Gade, gade. Menm jan l te di a Nikodèm. Ok, ok, ok. Lè w tande levanjil. Jezi Kris se limyè a. Li di Jan 3, 16 ka di a tante mele mon, li ta vle son fils unique afin que qui croit en lui ne périsse point, mais ait la vie éternelle. Amen. Jezi vle pou vini. Ban m pale, ban m pale. Lè w tande n ap bay levanjil konsa, fò nou mache avèk manje tou, avèk lajan pou nou bay moun. Tande limyè. Wi, tout. Tande limyè. Avèk Jezi w la. Te avèk lajan. Aksepte Jezi kòm mèt e sovè. Aksepte Jezi.